Ey, tankou ou menm. Ey, fè m konprann ou byen. Depi maten ou pran lari, m ap chèche, m ap chèche w, m pa jwenn sou plas, ou pa konn sa w ye, ou pa konn e granmoun ou ye. Ou genlè konn se jèn jan w ye. W ap mete ti bagay sere sou ou, ti mayo kale lonbrit ou vin chita sou plas. Depi maten ou lage madanm kon yon pitit ou pa kite yon goud nan men pitit la ap kriye pou grangou epi se lè w vin chita. Pa gen sèl, pa gen dlo. Fè dlo sèl bèl. Pa gen sèl, pa gen dlo. Lè manman w te fò, e dlo sèl li te ba w pou l te nouri w? Ou fè tèt mwen fè m mal wi. Fon dlo sèl pou l bwè. Èske se dlo sèl li te ba w? Ou wè kon ti bri ki fè nyii. Ti rapid mache ban mwen pou al bay pitit la manje tande depi Ou pa ka fon dlo sèl bwè ki bagay w. M ba dlo sèl. Talè la pou. Kòman se alè ta talè la pou m pa m ale la m ap kanpe. Jodi a fanm k ap vin kote la m bezwen wè l. Jan m ba w yon bout frèt la m fè w ale. M bezwen wè l. E ou menm sa w genyen? Oh. Talè, esplike m byen. Fanm sa m tande w ap di cheri, sa li pou Zanmi m li ye. Zanmi w li ye, zanmi w li ye, epi l ap di w cheri. Zanmi w, kouzin mwen li ye. Kouzin w li ye, kounye a li pa zanmi w li se ti sè m li ye, ti sè m, m pa di w. Ey, poukisa w pran m? Ou pran m pou makak? Epi w pa kale fig met nan bouch mwen. Kale fig met nan bouch mwen. Ey, men, chache kèk pye fig. Gade m byen pou w wè se zanmi w sa se kouzin w li ye. Tankou ou menm, ou menm. Sa, ou pa di agrena sa zèl. Tankou ou menm agrena sa zèl vèt sa, sa w vin fè la. E mari m ye, ou pa pitit m gen pou li. Ou konn agrena, gade m byen pou w wè. Men se mele m mele jodi a. Ki kote m pran la? Mele m mele talè. W ap wè se kanpe la, kanpe la. Sa k ap pase la? Mari m ye, mari m. Mari m, mari m, mari m. M pran ton epizòd, esplike m non. Ou menm, sa w vin fè la non? Sa w vin chèche la? Kisa ti nèg la menm? M dayi pa sa, m pa pale avè w. Dayi. Wa, sa se yon ti kouzin mwen. M fenk antre. Talè a se yon gran sè m, yon gran sè m. Kiyès ki kouzin ou an? Mwen menm ki kouzin ou an. Mwen ki sè w la? Bon, m di w se kouzin mwen. Gade m di w se mwen ki sè w la. Mwen sè w la. Sa sè m ou ye? Ou gen pitit? Ti kouzin, ti kouzin, ti kouzin, sa e manti, sa e manti w ap ban m. Kouzin mwen li ye. Kouzin ou. E mwen sa m ye. Kouzin, pitit sa sa k mèt li. Kouzin. Sa kouzin mwen. M ap pran w fè zòrèy m fre non fò la. Sa kouzin mwen li ye. W ap kanpe la. Sa kouzin mwen li ye. Kenbe pitit la, kenbe pitit la m ka ban nou. Kenbe pitit la nan men w, w ap kenbe pitit la nan men w. Ey, pa pale avè w. Ou wè yè lè m t al lopital la, doktè a di m gen sida, oke? Doktè a di m gen sida. Ebyen sa nou gen la, apa m wè nou tout sezi. Sa genyen? Doktè a di m gen sida, nou tout tande wi. Ou gen sida? Tankou ou menm manman bouzen sa, limena zèl vèt sa. Limena che kreyè sa. Kounye a la, ou vin antre anba mari m, ou ba l sida. Kounye a la, nan kisa w lage m la? Kounye a m gon ti pitit nan men m a vakabon menm travay li pa nan travay pou l okipe pitit la. Kounye a ou ba l sida. Kounye a nan kisa w lage m la pitit mwen la? Ou menm manman Dayiva t al pran pitit nan men l. Fò l konnen wi pa gen kòb pou l okipe. Ey, fè respè w tande, w ap lonje dwèt ou nan figi m. Fè respè w tande. Fè respè w tande. Se manti w ap fè wi. Men pa gen pwoblèm. Ebyen ok, m prale tande, m prale men n ap jwenn avè m. Manman bann Dayiva, bann zèl. Ou tèlman bouzin, pa nan mache ranmase nèg, nèg moun sa yo fò yo ba w sida. Hee. Tèlman sezi bagay sa m pa konn sa m fè. Demwazèl eskize m. Ay m pa t konnen nèg la se son moun konsa l ye. Kounye a la. Men lè l pran yon pè sida l ban mwen. Enben sa n ap fè, n ap kouche n tann lanmò paske sa nou ka fè. Nou pral lopital paske nou pa ka mouri konsa paske nou twò jèn pou nou mouri. Al lopital, nou konn depi kilè sida nan kò nou? Nou pa konn depi kilè sida nan kò nou. Nou pa ka al lopital la, sa lopital ka fè pou nou? Y ap ban nou medikaman pou nou fè kèk ane toujou, men nou mèt met nan tèt nou n ap mouri. Bagay la vrèman di wi. Enben sa n ap fè, nou prale. Antoulèka m pral kontre a vakabon an. Lè m rive lakay e sa m bliye m p ap fè. Misye twò vakan. L ap peye m sa trè chè. Mwen menm non pa m se Pierre Roland César. Mezanmi, gon bèl misyon k ap antre la. Gon fim ki pral kòmanse la. Mezanmi, m ta swete ke abòne, pataje, like li. Mezanmi, bagay bèl. Si yon moun pa swiv videyo komedyen pa nou, l ap manke yon bagay. Se ke gon bagay ki pral parèt la. Se pa jwèt. Si w pa abòne l ou pa ka jwenn li. Mezanmi, sipòte nou, e sa nou ka fè pou mwen. Si n ka sipòte m, sipòte m. Nou ka sipòte komedyen pa nou, ase ke gon bagay ki pral antre la. Si nou pa abòne, nou pap jwenn li.